bonswa, byenvini sou chanèl Konsèy Sante ak MJ. Nou kontan avèk ou yon fwa ankò pou nou ka fè ti koze sou lasante. Nou konnen enpòtans lasante nan vi tout moun an jeneral, kèlkeswa moun ou ye a. Jodi a nou pral fè yon ti koze sou kèk fwi ke yon moun ki fè sik, kit ou fè sik, kit ou pa fè sik, ka manje san ke ou pa gen twòp pwoblèm. Paske le pli souvan anpil moun ki fè sik, yo pa manje fwi, e tandiske gen kèk fwi ke ou ka manje ki pap fè sik ou monte. Anvan nou antre danble sou koze a, m ap mande w tanpri, silvouplè, abòne sou chanèl la, pataje chanèl la, fè si ke ou ban nou yon ti lanmou, peze like la, epi pa bliye mete klòch la on, notifikasyon an on, pou ka konnen lè nou mete yon videyo nouvo deyò. Sa trè trè enpòtan. Kounye a, lè w fin fè tout sa, n ap di w chita, pran ti chèz ou chita, epi tande videyo a jouk li fini, paske m pral di w sa k rive lè mwen te fè, si w te gade dènye videyo a, ou wè ke m te pran, m pale de lay. So, m pral di w sa k rive lè m fin bwè lay, te dlo lay pou yon semèn. M pral di w kisa ki rive m. So, sa trè enpòtan pou tande, pa deplase. Jodi a nou pral pale de fwi ke moun ki fè sik yo ka manje san ke yo pa monte sik yo. Paske nou konnen youn nan pi gwo pwoblèm moun ki fè sik genyen, se pa tout bagay ke yo ka manje, sitou lè nou pale de fwi. Paske youn nan pi gwo bagay ki nan fwi yo, se ke yo vin tounen carbohydrate nan kò a. E carbohydrate, tankou lè, pa egzanp, yon moun ki fè sik, li manje yon bòl diri, oubyen li manje yon grenn fig, yon gwo grenn fig, ou konnen yon seri de grenn fig ki longè sa, men longè yo, konsa tou genyen ki medium, genyen ki small, so, gen tout kalite size. So, toutotan l pi gwo, li gen plis carbohydrate, li gen plis sik ladan l. So, sa trè enpòtan pou nou konnen. M pale nou souvan de moderasyon, m konnen jan sa ye, m konnen se pa yon bagay ki fasil, men lè nou malad oubyen tou si nou pa vle malad, si nou pa vle rive nan yon seri de pozisyon, fòk nou pran de prekosyon davans. So, akoz fwi sa yo ki tounen carbohydrate nan kò a, sa vin fè yo gen sa k rele fructose la ki ladan yo, ki koz ke sik moun nan monte lè l fin manje yo. So, I mean, se pa, gen moun ki konplètman elimine fwi nan dayèt li akoz li fè sik. Sa pa nesesè paske Konsèy Sante ak MJ ap fè w konnen lis fwi ke w ka manje pou w pa gen pwoblèm, paske nou konnen sik la li afekte anpil, anpil, anpil bagay nan kò a. Pa vre? Nou konnen si sik ou pa kontwole, li afekte zye moun nan. Talè w tande moun nan gen pwoblèm ren, l pral la, kidney l gen pwoblèm, li gen pwoblèm kè, li afekte twòp bagay pou nou pa konsyamman toujou ap panse, ok, bòl diri sa twò gwo pou m manje. Kwè m si w vle. M konprann bagay yo, mwen ladan, mwen konprann ke dayèt nou, Ayisyen sitou, li genyen anpil farin ladan, paske lè w fin fè diri sòs pwa, so ou genyen yon bout vyann sou li, si genyen yon ti bout vyann, se sèl sa ki genyen kòm pwoteyin ladan. Apre sa, tout sa ki ladan nan, ou fin manje diri a, sòs pwa a gen, pwa a gen carbohydrate, but li mye pito w te manje yon sòs pwa, plis sòs pwa ke w te manje diri. Kwè m si w vle m konprann. Men sa ki enpòtan, se ke si nou konnen, nou ka pran prekosyon pou n fè amelyorasyon ki nesesè yon fason pou nou ka ede tèt nou. Paske sa ki esansyèl pou nou fè yo, se fason nou manje, si ou fè sik, e dayèt, fason. I mean, m ka di fason ou jere lifestyle ou, fason ou Pa egzanp, m sot pale w de yon bòl diri, olye w manje yon bòl, ou ka di konsa, ban m manje mwatye, oubyen ban m manje yon ka, paske m konprann. Si se pou plen vant ou dlo avan w manje, fè sa, kèlkeswa sa pou fè a. Fòk nou chèche mwayen pou ede tèt nou. Paske pa gen moun ki ka fè l pou ou, se ou menm ki ka fè l pou tèt ou. Mwen reyalize ke pi gwo pwoblèm nou genyen an, se yon kesyon de size. Se gwosè bagay nou ap manje yo, se valè a ki pi gwo pwoblèm nou. Paske lè nou fin, ou pa wè lè ou fin chita ou manje yon bòl diri jan w sou, tankou w te bwè 3 byè. So li enpòtan pou nou konsidere valè nou ap manje yo. Paske si nou pa fè sa, mezanmi, bagay la grav, paske mwen, e mwen pou di w sa m ap pase tou, so m konprann bagay yo, but m oblije fè de efò ke m pa t konn fè avan, paske si m vle viv pi lontan, si m vle viv an sante, fòk mwen fè efò sa yo. So, m pral ba nou lis sa la ki trè trè enpòtan, si w vle ekri yo, pou w kapab gen yo disponib pou konnen lè w al nan store, men lis bagay ke w ka achte. Pa egzanp, n ap di blackberry, raspberry, blueberry. Depi li berry, li pa genyen anpil sik ladan l menm jan avèk lòt bagay yo. Ou konprann? Pa egzanp, yon moun, menm si m ta ba w yon ti grenn fig ki tou piti, ou manje mwatye ladan l, yon ti grenn fig ki tou piti a, wi, e pa gwo gwo sa w konnen long long yo non. Ou manje mwatye ladan l, w ap wè ou ka manje yon kòp blackberry oubyen raspberry, li gen mwatye fig la, li gen plis sik ladan l ke sa, ke blueberry a oubyen raspberry a. E so se sa k fè nou oblije kontwole pòsyon yo, paske afè bagay glycemic index la, nou bezwen fè si ke nou pa monte l. E ou pa bezwen fè sik pou fè si ke ou pa kite manje yon pakèt bagay ki gen twòp sik pou fè kò ap travay ekstra, pou l kapab kenbe bagay yo balanse, ou konprann? Se yon kesyon de ann kontwole pòsyon yo. Lòt bagay ke nou ka manje, nou ka manje chadèk, grapefruit. Chadèk se youn nan manje ki pa gen anpil sik ladan l, e l pa gen anpil sèl, so chadèk tou li bon, kit ou fè tansyon, kit ou fè sik, ou ka manje chadèk san pwoblèm, paske li pa gen anpil sik, ni li pa gen anpil sèl ladan l, paske nou konnen gen fwi ki gen anpil sèl ladan yo. Sa se youn nan bagay ki pa genyen yo. Gon bagay ki trè enpòtan, anvan m antre nan sa, m ap kontinye, ban m kontinye ba nou lis la. Nou ka manje aprikot, nou ka manje sa k rele ploum nan, nou ka manje zaboka. Bon, zaboka menm nou konnen deja jan li bon pou nou. So, ou pa bezwen pè manje zaboka, lè w wè zaboka, manje pami l. Lè m di manje a, sa vle di si w manje yon tranch, ou pa ka manje tankou w achte yon gwo zaboka, ou pran mwatye zaboka ou manje yon sèl kou. Ou konprann? Space bagay yo out, yon fason pou nou pa, pa egzanp, si w manje yon bo zaboka, ou pran tout kalori a yon sèl kou, pandan se tan ou pral manje lòt bagay ankò. So, fòk nou fè si ke nou ap kontwole pòsyon yo, n ap kontwole ki valè n ap manje nan yon chita. Ou konprann? Pa egzanp, si se yon bòl diri ou vle manje pou tout jounen an, ou ka mete l disponib pou manje l pandan tout jounen an. Ou manje yon ti kal kounye a, ou manje yon ti kal yon 3, 4 èdtan apre, ou manje yon ti kal later, ou manje yon ti kal. Ou konprann? Fòk nou, mwen menm avèk ou, nou oblije fè l. I'm telling you right now, nou pa gen chwa. Kèk fwi, lis yo n ap kontinye ba ou toujou. Pa egzanp, ou ka manje pòm, ou ka manje zoranj, e sonje, se pa gwo gwo yo, men yon ti medyòm nan, ou konprann? M pa di pou w pa manje fig mi, ou ka manje l, but sonje, toutotan l pi gwo, li gen plis sik ladan l, li gen plis carbohydrate ladan l. Pa egzanp, m konnen jan nou renmen mango. Mwen menm tou, pa gen moun ki renmen mango pase m. I love mangoes. But, si ou koupe yon mango, pa chita w manje tout mango a. Jan w wè l byen dous, li byen sikre a, se konsa tou, you know, lè l rive anndan, l ap fè sa nou sot pale de li yo. Tankou gen pears, jan de bagay sa yo, yo bon paske yo pa, youn nan bagay yo fè tou, yo pa fè anpil tan nan vant ou, ou konprann sa m di yo, yo pa chita la tankou si w te manje yon diri. Se sa k fè anvan w al manje yon bòl diri, pito w manje yon zoranj, ou pito w manje yon pears, ou konprann sa m di w, yon bagay ki ka kenbe w. Papay, nou gen papaya, nou gen kiwi, nou gen apricots, m pa konn si m te di nou sa deja. E nou gen tou tout island fruit yo. Island fruit yo tankou nou gen mango, nou gen anana, jan de bagay sa yo se island fruit yo ye, ki yo menm, nou gen melon tou, yo menm yo pa ba nou pwoblèm si nou pa manje twòp ladan yo. So, an nou fè si ke nou pa manje twòp ladan yo. Afè kontwole pòsyon an, sa, se sa, fòk mwen mete l nan tèt ou paske li enpòtan pou nou fè si ke nou pran bagay yo, nou pa pran bagay yo alalejè, nou pran bagay yo oserye, paske lavi nou se yon bagay serye, yon bagay enpòtan li ye. So, youn nan bagay m ap sigjere pou fè, anvan m sigjere sa, tanpri pa bliye pou abòne sou chanèl la, pataje l, epi peze klòch la pou jwenn notifikasyon lè nou mete videyo nouvo deyò. E tanpri, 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 ba nou yon dwèt gwo pous. Ou ka kite kòmantè anba san pwoblèm, kit ou renmen l, kit ou pa renmen l. It's okay, nou pa gen pwoblèm sa. Nou gwo timoun, nou pa gen pwoblèm sa. Kite kòmantè ou vle, di sa w vle. Dayè bouch ou pou ou, di sa w vle avè l, ok? No problem at all. Lòt bagay ki enpòtan ke nou dwe sonje, tanpri, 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 olye pou ta al achte yon galon ji zoranj, pito achte yon sachè zoranj ou mete lakay ou, ou pran yon zoranj ou manje, li, w ap jwenn plis benefis ladan l. Sonje, fwi yo, yo pi bon pou manje yo frèch, ou ale nan flea market oubyen nan market, kèlkeswa kote w achte yo a, w achte yo frèch, ou manje yo, olye w achte sa ki nan, ki yo fè ji avè yo. Pa egzanp, moun nan, ou ale w achte yon galon apple juice, yon ji pòm, so ou p ap jwenn menm benefis avèk yon moun ki chita, ki manje yon pòm, l ap jwenn plis benefis ladan sa. So sa yo trè, trè enpòtan pou nou fè si ke nou pa messed up ladan yo. Lòt bagay, dènye bagay m ap di nou, se ke, so, mwen te al fè yon semèn m ap pran lay la de fwa nan yon semèn. So, mwen te gen yon randevou doktè, li pa, m te just ap pran because m te vle fè si ke, you know, sa m, lè m di nou fè yon bagay, lè m ankouraje nou fè yon bagay, mwen menm tou m ap fè l. So, m te vin pran pi konsistan ke avan. M fè semèn nan mwen ap pran chak jou de fwa. So, lè m rive kot doktè a, yo, m pa konn abitye tcheke tansyon m paske m pa yon moun ki fè tansyon nòmalman. Tansyon m, m pa yon moun ki fè tansyon, m pa nan remèd pou tansyon, so m pa konn tcheke tansyon m, sa se verite m ap ba ou. So, lè m rive, doktè a tcheke tansyon m, usually lè w rive ka doktè, li gen yon nurse, ou konprann, ki konn tcheke tansyon avan, but no, li menm se li ki tcheke tansyon pasyan. And then li tcheke tansyon m jou a, li te sipriz, and I'm like, so what's going on? Li di non, tansyon w twò ba, ou pa ka gen tansyon ba konsa. Li di m, ajoute yon ti sèl nan manje w, si w pa, alò, of course, ou konnen sèl la pa bon pou nou, so m try my very best pou m pa manje twòp sèl tou. But akoz ke m t ap pran lay la de fwa pa jou a, sa vin fè ke tansyon m bese si tèlman ba, doktè a mande m pou m fè yon jan pou tansyon m ka fè yon ti monte. Anyway, moun yo, so m swete ke si w pa t wè videyo sa a, li enpòtan pou al tcheke videyo sa a ke nou te fè sou lay. E pa bliye ale nan libreri nou, paske nou gen anpil lòt videyo sou anpil lòt bagay ki enpòtan pou sante pa w. Mèsi anpil dèske w te pran tan pou te gade videyo a. M swete ke Bondye beni w, ke w pase yon trè trè bòn semèn anba pwoteksyon Bondye vivan. Mèsi tout moun, a la pwochèn.